M pral ba w 2 rezon k fè m p ap jwe a Dekòs. Menm lè w ta ban m Dekòs la gade pou 1 milyon, di Merize m ap ba w kòb m ap abiye w, monchè mwen k ap depanse pou w jwe a, m p ap jwe a Dekòs. M pral ba w 2 rezon. Premye rezon an paske Dekòs, si l pral jwe avè m, fanm sèlman k ap vote l. Paske l gen yon ekip foto koko nan men l la ki kache. E si l di men m pral jwe a Merizier, li rele tout fanm sa yo, tèlman misye gen fanm. Li rele tout fanm sa yo, li di mesye, m pral jwe a Merizier la, depi nou youn la, m pa konnen, m pa chanpyon, m pa bat match la, m pa wè nou vote m, koko yo nan lari. Rop! Y ap vote Dekòs sou mwen. Sa w tande la, m pèdi match la. Dezyèm rezon, m p ap jwe a Dekòs paske lè m t ap jwe a Ti Samdi a, li vote Merizier klè tankou dlo kokoye. Dekòs moute l, vote Merizier epi voye pil kado. Rrr! M pa nan Dekòs. Dekòs, se vre m te ka gade misye nan laj mwen, nan laj li tou, bagay sa yo, lepè, bab blanch epi Merizier tou, pèsonaj. M te ka al toke kòn mwen avè l. Men misye se yon granmoun ki gen kòb nan men l. Fò w respekte nèg ki gen kòb la tou wi granmoun. Dekòs, se yon granmoun ki gen zo nan men l wi. Nèg ki plen kòb wi nan men l towo sa a.